Lè m gade de fòm ou, de bagay, ou kapab yon bon sekretè, èske w konprann, resepsyonis, eksetera. Donk, ou garanti de djòb la. Èske w konprann? Donk, la pa ou. H8 Boston. Èske w konprann? Ok? Ban m di Washington DC. Èske w konnen Washington se yon vil popilè? Yeah, men se Washington, bagay 333, Washington Street. 333. Bagay konsila. Yeah, bagay 333, Washington Street. Ok? W ap di li nan, se nou te nan uityèm flo a. Èske w wè? Epi yo jis la, epi yo ankò, epi mwen di w pa menm travay la. Ou pa manti, pa ou jwenn bon, ou pa travay la, se pa vre. Ou konprann? E se lè sa l ap di, li va di lè misye pa la. But, Men, pou nou sove tan. Anba a, n ap kòmanse sou sa pou nou fè. Ok, e men w ap bay misye vrè non. Ki vrè non? Vrè non ou genyen. Paske pa bliye, Ashley, se vrè non. Ok? Ashley. Lè misye parèt, misye di Jenny. Mwen di non, Jenny. Èske w konprann? Ok, n ap fini. Pou l fini, m ap nèk di se ou menm ki mete m nan pwoblèm sa, paske ou menm ki te wè l. Paske se ou ki mete m nan pwoblèm sa. Yeah. Exactement. Yeah. Epi w ap di, bon, monchè, pandan ou pa wè sa, ou wè fi a reponn. Fi a di li rele Ashley, men fi a pa rele Ashley nan non, fi a pa rele Ashley, men se Jenny. Se, gadon moun, moun ap jwe moun. Tout moun se frè nan peyi a. Ok, ale, ann nou pati la. Se pa yon pwoblèm. Donk, w ap pran fi w, ok, ou moute w ale afè w avèk fi a. E w ap di misye, w ap tounen nan dèyè l, ti dlo la p ap pèdi, ok? Epi lè yo fin moute, e lè sa w ap di kèt misye. M pran kòb la nan men nèg la vre, bon, mwen m pa konn anyen nan web design, m pa konn anyen nan bagay konsa vre. M chèche kòb la gentan kraze, èske w wè? Yep, ann ale. Ah, Gary, mwen m pa konn anyen non, nèg. Genlè se lajan m pral mande bak pou m al chèche yon lòt moun ki kapab fè bagay la pou mwen nan. Bon, fò m pale avè w. Ou pa ka parèt konsa nan yon ofis enjenyè pou w ap pale avè m konsa. Ou pa fè sa, se emisyon ap kraze. Pandansetan w jis akote m la. Eskize m, enjenyè? Ah, Gary, monchè, mwen menm w ap vin di w enjenyè? Enjenyè nan kisa? Gary, monchè, mwen, adje, e pa sou website ou konn fè ti bagay sesi sela, kounye a w ap vin di m enjenyè. Eskize m tande madmwazèl. Madmwazèl, ban m pale avè w byen. Oh! Kisa? Kisa m wè la a? Madmwazèl, ou panse misye se yon enjenyè? Jenny? Kiyès w ap di? E mennaj mwen, wi patnè. E bagay sa w ap vin di m enjenyè? Jenny, kisa w ap. Oh oh, monchè, e pa twò la. Ou pa kapab fè m sa. Ou pa kapab, ou pa kapab. Sa byen? Epi lè l parèt, l ap di, Jenny. L ap di Jenny. Ou konn, men li di w achte, pa vre? Jenny. Ou konn l ap di Jenny. Ou wè ton an? Jenny. Èske w wè? Ay, tout moun sou antye. Ou konn kijan, men ki remak n ap bay, lè atis la fin desann nan, kounye a l ap pale, men fòk Ashley pa ta vize misye pou l ta vize bò glas la. Ou konprann sa m di a, pou ta vire. Paske ou gentan wè, ou wè kiyès ki gentan desann nan. But ou pa vle pou misye wè w. Kounye a nan pale, lè misye ap pale avèk atis la, yo ap pale, li voye je l, li gade nan glas la, li di, oh! Jenny? Se la a, ou konprann, pandan nan glas la, li gen dwa ap voye je. Zen an pete. Yeah, zen an pete. Kounye a, lè l di Jenny an, kounye a la, mwen ki, m ap di Jenny. Jenny. M ap di, oh, ou pa vle di plis ke sa, Jenny. M ap di Jenny. E pou kanpe la. Ou pa di plis ke sa. Yeah, m ap ba nou sa m ap di. Jenny. Èske w ap nèg w ap gade m, jan w fè ap nèg gade w ap fè tou. Yeah, men apre Jenny pa gen pa bezwen ankò. Jenny, paske li te di Jenny, Jenny an vrèman non m. Men misye renmen avè l la pa janm konnen si se Jenny, se pa Jenny, se yon lòt non, pa gen plizyè lòt non, pa gen. Ou konprann? Paske w gen bèl sonje dèfwa w sot nan entèvyou.